Zanmi mwen yo, Bondye beni nou. Mwen ta renmen pataje 3 vèsè biblik avèk nou k ap itil nou nan moman sa. 2 Timote chapitre 4 vèsè 3 et 4. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais, ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs, détourneront l'oreille de la vérité et se tourneront vers les fables. Jacques chapitre 1er verset 22. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter, en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Nan tan nou ye la, nou konstate gen anpil moun ki pa vle tande pawòl Bondye. Nou konstate gen anpil fo doktè ak anpil fabilist ki pran legliz daso. Nou konstate gen anpil dega k ap fèt nan kominote kretyèn nan. Nou konstate gen kèk moun mal entansyone ki itilize entèlijans atifisyèl pou yo destabilize legliz. Nou konstate gen anpil fo rezònman k ap fè otorite. Konsta yo anpil, konsta yo aflijan. Nan mitan konsta orib sa yo, nou vle remèsye 3 gran ansènyan ki ban nou plis angouman pou nou aprann pawòl Bondye, Reveran Doktè Joël Laloy, Reveran Doktè Jean Marc Désiré e Reveran Doktè Eden McDuffie. Se toujou yon onè pou nou tande fòmatè sa yo. Yo konn lapawòl e yo konn ansènye. Gen lòt bon grenn wi, men jodi a, nou deside remèsye e kongratile Reveran Doktè Joël Laloy, Reveran Doktè Jean Marc Désiré e Reveran Doktè Eden McDuffie. Pastè sa yo gen yon bann mesaj ki pibliye sou rezo sosyo yo. Al tande yo. Yo gen pou nanm, yo gen pou lespri. Ke Bondye beni nou.